la, depi maten nou chita la, pa gen moun ki pase la, m grangou, papa. Pitit gason m, m konn tout bagay. Men, n ap kite bagay sa nan men Bondye. Men si m te jwenn yon bon pwochen ki ka sipòte nou nan lari a, ou konnen, n ap swiv pou n wè. Oh, sa bon pou nou, wi. Ok. Mesye, yon ti dola, yon ti kòb. Yon ti kòb, yon ti kòb. M blanch la, m blanch la mesye. Okontrè la menm, se yon tchèk m pral fè la. Nan men yon patnè m la, m wè si m a jwenn yon ti bagay, mwen, m a bwè yon ti dlo. M blanch, m pa. Ok frè m, m ap tann ou. Non, m pa gen anyen, m pa gen anyen. Mesye, m blanch la mesye. Okontrè la menm, se yon tchèk m pral fè la, pou m wè si m a jwenn yon bagay nan men patnè a. M pa konn si m ap jwenn moun. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mesye, m pa gen anyen, m ale. Ebyen ok, dakò. M blanch. Ki grangou pase m? Men papa, mesye a pa, e gen li pa gen wi. Mesye a genlè pi grangou pase nou. Men papa, ann fè mache pou nou wè kote ki gen lòt moun papa. Nou chita yon sèl kote la. Pitit gason m, ou ka mache? M kapab wi, m ap kouri wi. Ebyen, ok pitit gason m, ebyen ann al non. Ya maltrete m. Manman kite m, kite w nan men m depi 6 mwa. Ok papa, men nou wè yon plas, ann al la. Ebyen ok pitit. Ann chita la. Pitit mwen, mizè, mizè, mizè. Kòm Bondye konn tout bagay. Nou reziye nou, nou reziye nou. N ap pran kouraj, Bondye konn tout bagay. Ou menm avè w la telefòn w ap plede sone. Che, son moun ki nan travay la k ap plede rele m. Tout moun ki nan travay, bon pa ka dekwoche apèl la pandan m la. A cheri, pou m di w, menm pa menm avè w kounye a fò m ba w respè. Non cheri, pa gen sa, se yon moun travay ou ka dekwoche apèl la w pran. Enben, a cheri, enben ok, m p ap fè sa ankò. W ap twonpe m. M p ap twonpe w cheri. Wi cheri, w ap twonpe m. Enben, mwen, m konn di w, poukisa n ap fè plis diskisyon sa cheri? Bon e vre cheri, m ba w verite w ap twonpe m. Bon, men verite a devan m la. Ok, men verite a devan m la. Ok, m ba w telefòn nan. M ba w telefòn nan. Bon, mwen pa resevwè l m pa ka resevwa apèl la. Ah cheri, ou t ap fè bagay, ou konnen ou m renmen, ou ap fè diskisyon. Mizè manman. Yon ti sèl nou pa jwenn nou met anba lang nou non papa. Ti gason pran kouraj. Papa, nou gen dye k ap tounen a papa, nou genlè sove, nou pa lese mwen. Ebyen ok pitit mwen. Grangou ap fini avè nou wi. Wi, n ap gade pou nou wè papa. Bagay la M pa renmen lè w ap fè m sa cheri. Mesye. Chè. Baby. De ti jèn bagay mwen konnen. Kòm bagay yo ye la. Sa n gen la menm? Sa n gen la? M ka ede nou? Wi. Kòman m ka ede nou la? Ah, depi avan yè m pa manje. Nou pa manje depi avan yè? Ah, bagay. Mesye, m te gen rès monè machin mwen an, ban m ba yo l. W ap ba yo l cheri? Pa gen vo non. Pa gen pwoblèm non. Ban m di nou bagay. Nou pa konnen MDS? Nou pa rekonèt MDS avèk Frè Luckson? Oh, Frè Luckson ap fè yon pakèt bagay nan sosyete a wi. Mwen m poko okouran de li non. Oh, si m te rekonèt MDS, MDS se pa yon nèg ki tèlman rete nan vil yo. Paske misye toujou tout kote, paske misye nan 4 kwen peyi a, MDS sa. Men le pli souvan kòmsi nou kapab jwenn Frè Luckson. Nou konn tande y ap pale de zòn pa fè moun, bagay sa yo. Cheri, Bon, bon, m pa gen telefòn. Se nan lari m ap dòmi. Cheri, si yo jwenn frè Luckson, frè Luckson te ka ede yo wi, paske frè Luckson ede yon pakèt moun, li ede ni timoun ni granmoun nan sosyete a. Bon, kijan nou ka jere sa pou mwen mezanmi? Monchè, yon sèl fason m te ka fè sa pou ou, se pandan n ap pale a la, frè Luckson kapab tonbe sou videyo a, li kapab wè sa. Epi petèt sa ka rive kòmsi e pa men li ka pa jwenn ou, men li kapab jwenn yon lòt moun e ki pi mal toujou. Li kapab ede. Paske li la, li ede ni timoun ni granmoun. Pa gen yon moun li pa pran non. Men frè Luckson ap fè yon bon travay nan sosyete a tou wi cheri, paske li ede yon pakèt moun. Ya bebe, ya! Paske bon m di w, ni MDS tou wi. MDS lan kòmsi kèlkeswa moun nan, li mèt pa konnen w, li mèt jis nan ziltik, l ap pran w wi, l ap ba w manje, bagay. Pwoblèm li ban mwen, pwoblèm l ap ban mwen. Sa l fè w konsa menm? Ah. Ou konnen, manman l kite l depi 6 mwa nan men m. Mwen m A Z, jiska Z mezanmi. M pa gen rele, m pa gen repons. Sa vle di ou pa mennen l lekòl, li pa al lekòl, li pa sesi. Li pa al lekòl. Pa gen mwayen. Oh, si yo te jwenn frè Luckson, frè Luckson t ap byen ede yo. Wi. Li t ap met ti pitit la lekòl, epi li te ka bay misye yon travay pou li fè. Alèz. E frè Luckson ap fè yon pakèt bagay nan sosyete a. Men malerezman nou pa gen anpil a sa nou kapab ede w la, nou ede w avè l. Paske menm ke jodi an la, nou ba w ti sa, men kanmenm gon lòt moun, nou kapab tonbe sou li, nou ede l plis ke sa. E frè Luckson gon slogan, zòn pa fè moun. Ok, ok. Ou konprann sa m di w lan? Ebyen, m pral gade kòman m ka manje ak pitit la a 50 goud sa. Ebyen, ok, degaje nou non. Ebyen, ok. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, nou kite nou. Ok, ke Bondye akonpanye nou. Dakò, nou resevwa l. Dakò. Ok. N ale non, n al gade sa n ka pran. Ale non, papa. Ebyen, n ale. N ap remèsye MDS avèk Frè Luckson pou travay y ap fè nan sosyete a. Ke Bondye ba yo fòs pou yo ka kontinye fè sa y ap fè a, papa. Ebyen, ok, pitit gason m, ou konnen Bondye konn tout bagay yo nan men yo. Lè konsa, gen mwens timoun nan lari a. Se pa manti non, pitit gason m, ebyen.